Ban m bagay ou te bay depi jedi a, non. Ban m bagay la. Non, please, please, please. Depi nou rive nan klèb la, please, please, please. Medam yo gade nou, yo pran please, please, please. Wè jan New Vision ap bo hit. Yeah, yeah, man. Baky ban mi. Sa e nèg ki kondisyonnen dancehall Chili a la, menm la, se Carl Guyver. Yeah. Li nan, bon, mwen envite l nan show Tropical, paske wè, pou sa Fantom fè nan show Tropical, pou Baky la, jodi a, bon, tout nèg yo la. Ba Superstar, ba Superstar, tout foko a. Èske nou ka kite l fon ti pale a Baky kounya la, fon ti pale a Baky? Trè trè serye, paske yon atis serye konsa avè nou la, jodi a la k ap jwe nan, Baky mwen bay adrès lan, paske. Disco Palacio, se nan San Pablo? San Pablo? Nou ka konnen l, m pa ka konnen l non. Eben, nou tout konn kot Baky ap jwe aswè a, donk mezanmi ann al sipòte Baky. E nou konnen atis la la, se youn nan atis nan revelasyon an, bon se pa kounya l ap fè l non, men nan moman la, an 2018 lan la n ap pale a la, jiska mentnan m poko yon albòm ki bèl ke albòm mesye sa. Nou travay, nou travay, nou travay, nou travay. Sa vle di, mezanmi si nou kòmanse. Baky cheri, tout ap pale ansanm. Atis la, ou pral gen moun salye la wi. Wi, pa gen pwoblèm, se tout yon plezi mwen pou m Chili. Fon ti pale a pèp Chili a. Bon Baky, di Chili yon pawòl. Di Chili kèk bagay. Espagnol oubyen? Espagnol. Kreyòl. Pa fè kwè Tony Mix non. Pa fè kwè Tony Mix non. No, no hace la fuerte ahí. Hace mucho calor esta noche. ¿Tú sabes lo que es? Es un placer de estar aquí. Entonces, sabemos que esta noche nos vamos a celebrar, vamos a hacer la fiesta en Disco Palacio. Oh! E kounya Baky gen respè a. Ban m dancehall la, ban m dancehall la, ban m kish, kish, kish. Peace, peace, peace. Depi nou rive nan klèb la, peace, peace, peace. Medam ap gade nou, yo pran peace, peace, peace. Y ap vole sou nou, yo vle nou kiss, kiss, kiss. Mezanmi, salye deja, pataje live la. Ki jan koral la te konn di ankò? Te gon bèl koral anba li. Everybody gonna come to sing my name. Se mwen bombo kal, you come to sing my name. Ina bombo kal, you come to sing my name. Baky in the house today. Mezanmi, nou konnen depi gen atis yon kote, fò atis vizite l. Donk nou la nan Baky, n ap bay de blag a misye, men pandan se tan tou misye gen bagay serye l ap pale avè nou, nou konn se yon nèg ki saj, se yon nèg ki toujou gen bèl konsèy mwen menm. E antanke yon moun tou ki toujou gen bèl konsèy pou nou, donk mwen m vin la m pa pou m fè bri ak Baky, m just vin la pou ta di misye, si l ta gen yon ti konsèy l ap bay Ayisyen k ap viv Chili, oubyen si l ta gen yon ti, m pa konnen si kritik oubyen felisitasyon l ka ba yo, Men m ap di, Konpa se masal tande anba. Men depi premye fwa m vin Chili, m te gentan wè, ban m di w, tande ak wè se de. Ou ka tande tout sa yon moun ap di, men lè w wè ak pwòp je w, lè w ap viv eksperyans lan, w ap wè se yon bagay ki nètman diferan. E menm depi lè m fèk vin Chili, m wè ke Chili se yon kote ki ofri yon pakèt opòtinite a yon pakèt frè m, yon pakèt Ayisyen, and depi w konn kijan pou w pran, pou w jwi de opòtinite sa yo, pou ou ka reyalize yon pakèt bagay ansanm avè yo. E m te gen chans jwenn ansanm avèk seri de nèg kòm Widner, yon pakèt lòt zanmi ki pwofite de sa m konn sa, w ap manje, w ap fè lajan. Nèg sa yo pwofite de opòtinite ke Chili ofri yo pou yo menm pou yo reyalize sa, pou yo reyalize. Nèg yo ap travay, nèg yo ap peye kay yo, nèg yo gen fanmi y ap okipe, sa vle di, lè w vin Chili ou konn poukisa w vini, m panse ke w ka reyalize yon pakèt bagay, men fò w legal nan peyi a. Ou pa ka vin nan yon peyi ou pa legal pou w panse ou menm ou pral byen pase, pa gen bagay sa. Depi w vin nan peyi a, ou legalize tèt ou, and sa k ka al lekòl, al lekòl, sa k ka travay, al travay, and lè sa m panse ke depi w pa nan bagay wrong, ou pa nan bagay dwòl, m panse ke Chili ap ouvè pòt pou ou, pou ou menm pou w fè tout sa w gen pou w fè. Ou konprann? Donk, Chili se yon bèl peyi li ye, m sot fè, al nan live mwen, m sot fè tout videyo bagay pou m montre n Chili se yon trè bèl peyi, m pa wè poukisa Ayisyen ap pale Ayisyen mal. Nou menm Ayisyen, men kijan n ye. Depi yon peyi ouvè fwontyè pou nou, pou nou menm nou ka antre fasil, nou pale l mal. E sa fè n renmen Etazini paske Etazini tou ap foun refi, an Frans tou ap foun refi, Kanada tou ap foun refi, e sa fè n toujou renmen yo plis ke seri de lòt peyi tankou Chili, tankou m ka di Ajantin, ou konprann, paske peyi sa yo menm yo te ouvè fwontyè pou nou, pou tout Ayisyen vini, Brezil, eksetera. Men se seri de gran peyi yo ye, seri de gwo peyi, bèl peyi ki ofri yon pakèt opòtinite Ayisyen. Donk, renmen peyi sa yo, E wap toujou jwenn rasis tout kote. Etazini gen, Frans gen, Kanada gen, tout kote gen nèt. Men kounye a se ou menm kijan ou pral viv, kijan ou pral pwofite de tout sa ke yo ofri ou menm pou ka fè kòb pou fè sa wap fè. Bagay la se fè kòb. Al yon kote ou fè kòb epi vin envesti Ayiti. Ayiti, Ayiti pou nou. So nou konnen se jan li an la. Donk m pa konn bagy ou pa ka kouri tou, pral gen kesyon tou wi, sa vle di lè w la fòk gen kesyon poze. Èske w ka reponn tout kesyon? Poukisa li pat al nan antèman manman Roody Roodboy la? Lè sa m te gen egzamen ti cheri. Ok, sa vle di kesyon sa gentan reponn deja. Sa yon gason wi. Si gen lòt kesyon, non, gen yon fanm ki te poze l anlè a. Pa pale ak chikèt nan bouch ou. Ou byen reponn. Non, ou konnen. Se paske m kwè misye deprevenir. Sa vle di misye te gentan, nou te gentan ap bay blag la, misye te gentan ap manje chiklèt lan. Si n ap gade n ap wè mwen menm tou m gen yon chiklèt, men se pa paske nou fè l de movèz entansyon. Non, ban m di w baz, men gen lavi a, ou wè nan lavi a frè m, ou fè sa w vle. Sa w pi pito. Moun pa ka di w sa pou w fè. M ap manje yon chikèt, m ap pale, m fè l jan m vle. Sosyete pa ka di m sa m fè, mwen k fè sosyete. Ou konprann? E mwen menm m fè sa m vle. M ka manje yon chiklèt, m ap pale. Ou tande, ou tande, ou pa ka tande, ou pa ka tande. Moun pa ka di m sa pou m fè men menm. Ou genlè fache. Non, men fache. Non, m ap di w Ayisyen pa gen dwa di w sa pou w fè. Men yon moun sou latè ki ka di w sa pou w fè. Ou manje chiklèt ou, ou vle l, ou fè sa w vle. Ou tande? Depi Bondye ba w lavi, ou fè sa w vle sou tè sa, depi w pa fè moun mal, ou pa deranje moun. Manje chiklèt ou, pale. Sa k vle tande a tande, sa k pa kapab, al lakay ou. Travay di w di pou m ap tande moun ap di m sa m fè. M manje chiklèt jan m vle. Baky, yo di w, gon moun ki di w konsa, èske ou a Woody nou enmi tout bon? M te di w ap gen kesyon. M pa konn gen pwoblèm a moun menn. Baky pa gen pwoblèm a moun, Baky pa gen pwoblèm a moun. Baky pa gen pwoblèm a moun, m pa gen yon, m pa janm swete mal pou moun, e tout bagay sa yo. Se just ke ou ka gon konpetisyon, n ap fè konpetisyon nenpòt jan l ye a, men Baky pa gen pwoblèm, Baky pa gen pwoblèm a moun menn. Paske vi a twò kout pou m al pèdi tan m pou m al nan degaje move enèji a moun. Se pa yon nèg tankou lè m wè l m pral ba l kou, se pa yon nèg lè l wè m tou l pral ban m kou. Chak nèg ap fè biznis pa yo, chak nèg sou kote pa yo, konprann? Gen moun ki remande kote wap jwe vrèman e jodi a toujou la. Baky èske w se moun Gwo Mòn oubyen se moun Okay? M se moun de kote. M sot Okay, m sot Gwo Mòn. So ou fèt de kote? De kote. Dayè e nan wout m fèt e nan mitan m fèt. Gwo Mòn, Okay. Sa vle di m leve Okay, m leve Gwo Mòn. Papa m sot Gwo Mòn, manman m sot Okay. M leve nan tout de zòn sa yo. E de kote m renmen anpil, e de kote ki aksepte m, de kote m grandi m renmen anpil. Ah wi se sa. Baky gon moun ki te poze m yon kesyon talè a, li di, moun nan di m an chaje m, li di m poze w kesyon sa pou li silvouplè. Li di m konsa, èske ou gon relasyon vrèman avèk Niska oubyen se showbiz? Niska e zanmi m. Niska e zanmi w? Wi, bon zanmi m. W ap tande l wi la, m panse w ap tande, ou menm ki te di m poze kesyon an pou ou. Niska e baz mwen. Sa vle di pa gen okenn relasyon santimantal. Ki lòt kesyon ankò? Nou pa rele twòp non, se yon ti pase n ap fè a Baky pase as la li fò l repoze l, men ou konnen. Misye pa ka pa pale avè m pase e. Sa w te di w te ye mwen ankò? Mon frère, mi hermano. Ah men mezanmi se t on plezi, donk se te Baky k nan kay lan. Sa vle di. Mi hermano tenemos el mismo color. La misma sangre. La misma sangre. Es un haitiano de sangre, un hermano de sangre, de corazón. Pitit Desalin. Ou wè Baky pale panyòl. Hijo, hijo de Dessalines. Ok, nou wè nou t ap pale, mezanmi, pa met Tony Mix avèk nèg sa. Non. Oh, nèg yo te di se pou trip Tony Mix te fè l men m pa kwè. Genlè menm pase misye, genlè menm pase misye pale espanyòl. Baky gen moun ki mande w ki vrè non. Moun k ap voye bizou. Batista, Saint Hubert Lugenzi. Batista, menm non misye an espanyòl. Oh si. Sa vle di menm non li pa ka di an kreyòl. Es un nombre de cubano. Bon sa li ye, anpil love pou nou, m renmen n anpil, m ap di nou m ap tann nou tout, nou menm ki Chili, m ap tann nou tout Santiago, se nan Disco Palacio. Ok, nan San Pablo, nou pa gen adrès non mesye. San Pablo, achte tikè nou vin enjoy avè m, bat bravo pou César. Ki jan yo di bat bravo pou César an espanyòl? Bat bravo! Bat bravo pou César yo. Pa konnen non men, mwen mo a bèl. Nou panse Tony Mix sèlman ki t ap fè ti fly li. Mwen non, men mo a bèl non. Wè mo a bèl. Apla. Ah, se sa vle di mezanmi e jodi an Baky ap jwe e nan Palacio, non se sa? San Pablo, m pa gen adrès lan byen, m panse n ap konnen l pi byen pase Baky mete sou paj li. Kote Wendy an te fèt nan. Epi, kote Wendy an te fèt nan? Epi, misye ap Curicó demen si Dye ve tou. Baky un saludo desde Argentina. Sa vle di moun Argentine. Oh, mwen renmen Argentine anpil men, m plen zanmi m la men. So, anpil love Argentine, anpil love Brésil, e anpil love tout kote m ale. Ou poko al Brésil non? M al Brésil deja, m al Argentine, m al Mexique, m al vin Chili. Ou vin Chili 2 fwa? Wi, bon. Ou konnen, m al 14 ou 15 kote. Sa vle di, lè w se yon atis k ap mennen tout kote bezwen, depi e kote gen kominote ayisyèn nan toujou ap antoure. Ok, Baky gen yon lòt moun ki te fè yon diskisyon avè m, li te di m konsa, Baky gen pitit paske ou te fè yon mizik ki te rele Ma fille. Donk, Ma fille, yon mizik m fè a Fatima, m poko gen pitit. M poko gen pitit, m poko gen pitit, men m panse m pral gen pitit talè konsa la. M ap tann Bondye lè l vle. Men si w poko gen madanm, kòman w fè gen pitit? Ou poko gen madanm? Bon, ou pa gen madanm ou sou 3 pitit ou menm. Men m te gen madanm. M te gen madanm. Baky, èske, mwen menm kounye a m pral mande w yon bagay ki senp la. M pral mande w pou fè yon bagay ki senp. Mwen m pa konn si gen yon lòt moun ki pral mande w yon lòt bagay tou. Ou wè mizik ou fè avèk Niska? Kòm ou di m ou pa Niska, m ap tou voye mesaj sa ba Niska si l ap tande l. Niska cheri, si w pa renmen Baky vre, Si w pa renmen Baky, fè w ti renmen avè m. Niska. Antouka, kòm ou di w sanble avè m, al pran chans. M te gen dwa fè yon mas tankou m mete nan Baky wi. Èske w ka fè, èske w ka ban m yon 2 vèsè nan mizik ou fè a Niska? Paske sa mizik pa m li ye. Lè w gade nan je m sa w wè. Kraze, gade la, se entènasyonal la. Bèl de fanm pou vin chante mizik sa avè m, prepare w. Bagay nou pral fè yon bèl fèt aswè a la. Vin chante mizik sa ansanm avè m. Èske gen fanm, èske gen fanm anba live la la ki konn mizik sa byen? Mizik Baky fè a Niska. Baky di m li anvi chante l nan pwogram nan aswè a, men fò l jwenn yon fanm ki jwe wòl Niska. M ap tou renmen a fanm nan tou, pase m renmen Niska, depi w jwe wòl Niska. N ap tou renmen. M mari Niska ta wè l, mari w. Na, Niska gen mari? M pa konnen non. A pwòp fè sa pou. M ap belize nan bri. Mezanmi Niska menm sa fè moun pou wi. Oh oh. Antouka mezanmi se t on plezi. Nou di w madmwazèl li di w non se madam. Jodi an la nou te a Baky. Misye vin nan vil lan la, an nou al ba misye love la, nou konn son nèg ki saj, son nèg ki trè edike, son nèg ki renmen moun. Donk m panse ann ba l love lan, ann montre misye tankou nou renmen l tou, epi ann montre l tou mizik li yo rive sou nou. Donk ann al sipòte li. Mwen m se premye moun k ap la. Epi chaje moun Okay si mwen. Wi tout moun Okay. Moun Okay gen tèt ansanm. Moun Okay gen tèt ansanm, y ap al sipòte Baky. Sa vle di, se pa piblisite m ap fè pou pwogram nan non, bagay la. Men Baky e bòlèt m li ye. Sa vle di depi misye byen pase, se tankou mwen m te byen pase, se tankou Ayisyen te byen pase, nou tout byen pase. Donk tout moun Okay byen pase. Wi, ou fa. Kòmandan Back. Ou gen Anpil love pou nou, m renmen nou anpil, m ap tann nou. Anpil love, anpil love, anpil love. Tout moun k ap swiv ba yo. Epi ou konn sa l ye, Natcom li ye tout kote. W ap fè peye m pou piblisite sa wi. Ti jouda. Show Tropical te vin fè ti jouda l nan kay la bon. Pa grav anyen jodi a m te vin fè ti jouda men. Kisa Show Tropical e pa Show Tropical la depi yon kote. Baky pa twò mal menm nan moman la. Anpil preparasyon ap fèt la. Sa vle di nou la n ap gad bagay yo la gen anpil bagay k ap fèt. E Baky. Nou gen kal gayvè nan kay la. Baky, gon fanm ki di pou voye yon ti, pou voye yon salitasyon. Bon, li pa di bizou non, li di yon salitasyon. Sa vle di m pa konnen si w ap ka, si w ap ka voye salitasyon an pou li. Salut chérie, salut chérie. Li rele non, fò bay, li di fò bay non, li rele Darlène. Darlène. Lè w atis, se sa k vi atis lan. Sa vle di fò. Salut Darlène, son plezi, son plezi, son plezi. Sou Chili m ap tann ou aswè a. M ap tann ou demen, m ap tann ou aprè demen. Enben ok. Sa vle di. Ok, gon lòt moun ki di w fò w salye l an español pito. Camila, li di w. Camila, ¿cómo está? ¿Cómo está? ¿Cómo está? Camila yon fan, yon chilyèn ki tèlman renmen w. Se vre? Depi lè w te vin isi pou la premyè fwa, li t al nan pwogram nan, donk li te di m Baky sa. Ok, Camila, hola Camila, te espero esta noche en el concierto. Un beso. Un beso. Ok, sa vle di se te atis la. Nou wè se yon atis e multi-language nou gen la. M pa konn si m ap byen pale, Kal. Kal se ou pa. Ou gen, ou ap pale la. Multi-language. Se ou pale anglè a. Si, plurilingue, e bilingüe, trilingüe. Sa vle di se konsa nou t ap trip a Baky nan kay lan la. Men Khalifa la. Khalifa se yon atis chili paf. M gen kesyon sa m pral poze Baky tou. Paske nou tande gen anpil rapè chili, anpil atis chili. Donk m pa konnen èske gen nan nèg yo ki rive sou Baky oubyen èske gen èske Baky konn tande pale de nèg yo, èske Baky konn egzistans nèg yo. Khalifa. Yo, nou te jwe a Baky premye fwa nan premye pwogram misye te vin isi an. But jodi an n pa gen chans pou n jwe a misye. M t al vizite nèg yo, e pa vre? Wi. M te nan baz nou. M pa sonje. Nou pa gen chans pou n jwe nan pwochen pwogram sa. Men nou anpil nan baz isi. Yo bon. Antouka Khalifa e ou l ye. Yeah. E misye l ye. Yo, ba, non, e pa kesyon sa, non Baky menm. Kesyon sa l te ye, ban m vin pi pre kounya. Ou pa janm kite live sa non. M ap kite l. Men lè m fin poze tout kesyon yo. Ou te di m konsa, on nèg ou fè sa w vle nan vi a, pa vre? M gen dwa m fè sa m vle. Padon. E ou k te di l gen mo ou nan fin di ki twò pou ou. Sa k te dwe di gwosè mo sa. Di, di, Anis k w ap pale la, gade m fon ti gade mwen. E Baky, èske ou abitye tande mizik kèk atis Chili? E èske ou konn non kèk ladan yo? Èske New Vision si sa e a gwoup pa m li te ye. M ta pral envesti nan gwoup la, men gwoup la tèlman gen lajan, yo pa t bezwen lajan nan men m, so m retire kò m. Yo di m konsa Natcom, tankou Natcom bòkò pou ba New Vision si e vre? E m p ap gentan pale sa nan kontra, men lè m rive m a gade sa pou nou. Ok, aprè New Vision si, bon kòm ou fè yon mizik a New Vision si deja m konnen w konnen l, men èske ou abitye tande kèk mizik lòt atis Chili deja? Bon, m pa vrèman fokis, menm si m fanatik mizik, men tankou m ka tande mizik yo, m pa konn ki kote ke yo soti. Ok. Ou konprann, men m konnen gen Khalifa isit k ap frape rèd, k ap frape rèd. And gen anpil lòt atis ankò, e kiyès ankò? Tchoulova. Tchoulova, te gen, m pa kwè, Jeff, Jeff. Bisoufa te fè yon freestyle avè w, ou sonje misye? Piti k te freestyle avè w, piti m te fè w rekonèt lan. M sonje sa, m sonje. Oh, nan Lakawa. Yeah, Lakawa. Oh, misye, kot misye? Misye isi, ou konnen. Salye misye mwen, misye te bon. Anben, Bisoufa, w tande? Sèlman, menm lè lè. Oh, Bisoufa te bon anpil. Wi, Bisoufa bon. M pa wè misye. Se piti sa m te prezante la. Misye isit toujou? Epi gon patnè k rele Big G tou. Big G m ap ba w respè sou track sa. Donk, m konnen w bon, menm si Baky poko tande mizik ou. M ap fè misye tande mizik la pase m ap mennen Baky nan Casanegra Records, m ap fè l tande mizik ou. M konnen nou te gon gwo beatmaker, beatmaker a bay vag. Misye konvèti. Misye, se pou di misye Reginald chanje kò l. Kounya nou nan kouri la nan moman la, bay beatmaker. Louko. Oh, j'aime aussi, James Ya. Casanegra toujou gen gwo beatmaker. So, m ap salye Whitley Mix tou k ap gade la, paske misye se yon gwo fan ou li ye, misye se yon gwo beatmaker tou. Misye pi fò ke Louko toujou. Sa vle di wè Louko se boul grenn mwen, misye pi fò. Non, mwen pral fini. Nou bon, nou bon, nou bon. Ou pa ka di m sa pou m fè non. E pa kite fini. Mezanmi, se t on plezi. E n ap tann nou tout jodi an la, al sipòte Baky, m ale, m ale, e one love. Baky n ale, fò w leve tèt ou. Yeah, oze.